Bonswa, bonswa tout moun, se avoka Orlandy Joseph Adolphe epi byenvin aswè a m vle pale de ki kalite moun ka jwenn sitwayènte yo nan 3 zan. Paske ou konnen pifò moun fòk yo tann 5 an avan ke ou ka fil pou w vin sitwayen de Ozetazini, men gen kèk moun yo sèlman bezwen tann 3 ane sèlman. Premye kategori de moun baze de moun ki jwenn kat rezidans yo nan men madanm mari ki sitwayen. Sa vle di mari ou madanm ou se sitwayen, yo fil pou ou, kounye a w vin jwenn kat 2 zan w lan. Apre kat 2 zan vin renouvle epi w genyen kat 10 zan rezidans ou, Kounye a, w ap kalifye pou ke ou fil pou sitwayen apre 3 zan. Fòk ke ou pwouve ke ou toujou avèk madanm mari sa pou tout 3 zan sa, nou toujou marye ansanm, epi fòk madanm mari sa, fòk ke li te sitwayen pou tout 3 zan sa, pou ke ou ka kalifye pou vin yon sitwayen apre 3 zan. Ou mèt kòmanse aplikasyon an apre 2 zan 9 mwa. Dezyèm kalite gwoup se moun ki jwenn kat rezidans yo anba VAWA, VEWA. Sa se moun ki te marye avèk yon sitwayen, kounye a sitwayen an ap abize yo, yo pa ansanm ankò, yo fil pou VAWA, yo jwenn VAWA, sa vle di VAWA apwouve, epi yo jwenn kat rezidans yo anba VAWA. Kounye a, apre 3 zan ankò, moun sa a ka fil pou yo ka vin yon sitwayen de Ozetazini. Lè w fil anba VAWA, ou pa bezwen pwouve ke ou toujou marye avèk moun lan paske moun lan se yon abizè li ye. Ok, jan m te di w la, m ap pale anpil de sitwayen paske ane sa a se yon ane de eleksyon. Si ke w kalifye pou vin sitwayen Ozetazini, li reyèlman, reyèlman enpòtan ke w kòmanse pwosès la pi vit ke posib. Ankò yon fwa, se avoka Orlandy Joseph Adolphe. Si ke w gen kesyon, mande m, kou m gen tan, m ap reponn. Apre sa, pase yon bòn nwit. Ciao.